Yo, wè, jan m di la. Machin nan, papa, m ap pote 3 moun sou machin nan. Pa nan bagay konsa, 3 moun, 4 moun ki pou sou machin nan, frè m. Li di m se 3 moun, l ap vin di 4 moun. 3 moun, frè m. E machin ou la ye, frè m? 3 moun, brother. Kòman 3 moun nan? 3 moun ap pote machin nan, papa. Machin nan 4 moun pou l genyen. Wè, granm maten sa la, papa, ou p ap vin nève m. Kounye a, machin nan, ou gentan ap kouri mete. Sa ou menm, frè m? Sa m di a, se 4 moun ap pran, frè m. Chet, mesye. 4 moun sou li menm. W ap kraze machin nan, mete motè sesi, motè sela, m pa nan bagay sa non, papa. Sa pase misye la menm? Gade, gade misye, mesye. Machin nan 4 moun l ap pran, frè m. Menm wè machin nan menm. Wè machin sa, papa. Machin sa menm, m ka demi tiye w, frè m. Ou ka demi? M ka frennen w tou, M ka frennen w tou. Machin, frè. M ka frennen w. Poze, papa, poze, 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 poze. Sa n gen la pou goumen konsa? Ok, wi. Misye, wi. Sa misye gen la menm? Sa misye gen la menm? Ban m tou demwazèl. On machin. Pa tande sa misye ap di a. Sa w gen la menm? Oh, men. On machin. M di misye, m ap pote 3 moun sou machin nan. Misye vle menm, e 4 moun pou l pote sou machin nan pou l kraze machin nan. 4 moun pou l pote, frè m. Bon, men kot machin nan? Montre m machin nan. Ki machin, ki machin sa? Machin nan nou di a. Si nou te gen yon machin, wi, si nou te genyen. An nou menm.